N ap di tout moun byenvini sou chanèl mwen an, ki se RCJ Celestin. E non pa mwen menm k ap pale an, se Jean Rodney Celestin. Se toujou yon privilèj, se toujou yon gran jwa pou ke nou kapab ansanm avè w, pou ke nou pale de bagay ki vrèman, vrèman enpòtan ansanm avè w. Ok? Jodi an, de kisa ke nou vin pale dirèkteman? Nou vin di w konsa ke Piga ke ou kite pèsòn, pèsòn sou latè vòlè jwa ke ou genyen an. Oubyen piga ou kite pèsòn retire kontantman ke ou genyen an. Vwaye? Paske nou wè li genyen de moun, nou wè ke nenpòt ti bagay ke yon moun di sou yo, oubyen nenpòt ti bagay ke yon moun di de yo, sa te gentan rann ke yo mal alèz, sa te gentan rann ke kè yo pa t kontan, sa te gentan rann ke yo fache. Li gen moun, akòz de sa ke moun ap di de yo menm, sa menm rann ke yo arive depresif, sa menm rann depresyon arive atenn yo. Vwaye? Ebyen, sa ke mwen menm m ap di w, m ap di w ke ou pa dwe yon moun konsa. Konprann? Ou dwe yon moun ki gen yon kapasite, ou konprann? Menm jan ke m te kapab di w, si ke nou t ap pran yon bèt ki vrèman rezistan, nou te ka di sa vle di ravèt, ou gen dwa sa vle di vrèman etone poutèt mwen di ravèt la. M ta swete w fè esè sa pou wè. Eseye tiye yon ravèt nan jodi, epi kite l atè a, ou konprann? Epi si fomi pa atenn li, w ap, demen si Dye vle, ou konprann, si w al la vle di kote ravèt sa, w ap wè l ap toujou ap souke toujou. Sa vle di ravèt gen yon kapasite, sa vle di enòm, ou konprann? Sa vle di ou ta dwe gen yon kapasite konsa osi. Vwaye? Ou pa dwe kite, sa vle di nenpòt ti bagay, rann ou depresif. Paske endepandamman de sa ke, sa vle di w ap fè, endepandamman de desizyon ke w ap pran, m ap di w sa, w ap toujou jwenn moun k ap kritike w. W ap toujou jwenn moun k ap vle dekouraje w. W ap toujou jwenn moun k ap di de bagay pou ta, sa vle di fè w lage sa pou ta fè w, sa vle di bay vag. Konprann? Men ou menm, pouvi ke se ou menm ki gen kontwòl emosyonèl ou, se ou menm ki gen kontwòl tèt ou, se ou menm ki konn sa vle di kisa w vle, se ou menm sa vle di ki dwe mennen tèt ou, konprann, nan fason ke ou vle mennen l lan. Piga ke ou kite anyen, anyen ke moun ap di, fè w pèdi jwa w, fè w pèdi, menm jan m te ka di l, alegri w. Konprann? Sa vle di ou dwe toujou yon moun ki gen kontwòl tèt ou, ki gen kontwòl emosyon w. Konprann? Endepandamman de sa ke yon moun di de ou menm, ou dwe kenbe tèt ou dwat. Ou pa dwe kite anyen devye w. Ou pa dwe kite anyen moun ap di fè ou pèdi jwa ou, fè w pèdi yon bagay ke nou sa vle di enòm, ou konprann? Yon bagay, sa vle di ke ou gen anndan w, ou konprann? K ap kondwi w, ou konprann, pou tout rès vi w. Ou pa dwe kite pyès moun ditou fè w pèdi bagay sa a. Ok guys, ki se lajwa w. Ok guys, mwen renmen nou anpil. M ap mande nou rete sou chanèl la. Pa bliye abòne. M panse ke w ap toujou jwenn de bagay ki ap ede w, k ap ede m osi, pou ke nou kontinye fè wout la. Ok mwen renmen nou anpil love you guys.